Bondye beni nou maten an, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Maten an se yon lòt bagay. Ok. Se yon lòt resèt manje, nou gon bon ti diri a poul, yon ti salad tomat, nou gen yon bon ti espageti osi pou nou manje ak diri a, ok. Kapab wè la, se konsa nou te pote l pou ou maten an. Ok. Bon, n ap ba l yon ti zoom. Ka wè l pi byen la. Wè l. Yes, se bon sa. Mwen swete Bondye beni w maten an, yon bon dimanch maten. A tout zanmi nou yo, ke nou swete le Senyè fè kèlke pa nan lavi nou. Menm ki pral manje yon bon ti manje konsa maten an. Ke nou swete Bondye beni w, Bondye fè tout bagay pou ou maten an. Bon dimanch a chak zanmi. Yon bèl ti resèt diri avèk pwa bè, yon ti salad tomat, yon ti vyann poul fri, yon ti espageti ki vrèman bon. Ok, nou konnen Desley renmen manje ti manje sa yo anpil. Ke m swete chak zanmi, deja yon la, kòmantè pou nou mezanmi, 10 pa 10, 5 pa 5 nan videyo yo. Epi tou, m ap fè l bak san pwoblèm. Depi nou fè l pou mwen, m ap fè l pou ou tou. Fè 10 pou mwen, m ap fè 10 pou ou. Fè 20 pou mwen, rapidman, 20 pou ou. San pwoblèm, se te Milo pa w, chèf kizin nan, ba w pou yon lòt videyo. Mèsi.